motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that. E 18 septanm 2022, otowout Dèlma, e militan Komidèl, Kobadèl, Team Zonbi, militan Dèlma yo, e yo lanse yon operasyon wach manman Bwa Kale nan Dèlma, jiskaske Ariel kite pouvwa. Operasyon Bwa Kale wach manman. Men anba, anba fèmen deja, Kafou Ayewopò. Poukisa militan Komidèl yo nan lari a? Monchè nou nan lari a la e pou grangou nou nan lari a avèk gaz la k chè. Nou menm nou mande depa Ariel. Nou pa bezwen Ariel sou pouvwa sa la menm, menm boujòl. Ok. Ou konprann? Nou pa bezwen Ariel sou. Wèch manman! Yvner. Yvner. Ale, ale, ale! Nou kanpe bò kote n la menm. Ou se reprezantan chofè. Ou se reprezantan chofè moto. M tande gen yon afè chofè moto yo pran 5000 goud nan men Ariel pou yo pran lari demen lendi a. Jodi a nou menm antanke sendikalis, nou tande e nou kondane tout chofè moto yo ki aksepte pran kòb nan men Ariel, ki aksepte pran kòb nan men Ariel pou di y ap pran lari a pou moutre pa gen anyen. Jodi a gen pwoblèm gaz ki poze, jodi a gen pwoblèm grangou ki poze la, gen pwoblèm ensekirite, Ariel pa janm ka rezoud. Nou menm antanke, nou menm antanke sendikalis, nou di nou p ap negosye Ariel. Kèlkeswa nèg ki nan lari a, pran lari a kòm chofè moto, sa yo pran se pa yo. Nou menm nou di sa e nou kondane l, nou kanpe dèyè l. Sa yo pran se pa yo. Komidèl lanse operasyon Wach Manman Bwa Kale a, nou ladann toujou. Komidèl, Team Zonbi, ansanm òganizasyon yo, nou Bwa Kale, wach manman, Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale, Team Zonbi. Bon, jounen jodi a nou te di yo n ap met pye nou, men nou met pye nou atè. Jodi a dimanch 18 septanm 2022, Dèlma 30, otowout Dèlma. Dirèkteman. Jodi a nou menm nou te di yo, nou te ba yo, nou te ba machann yo e avèk moun yo ki lakay yo pou yo bwè yon ti dlo, nou te pran responsablite nou. E nou voye yon gwo kout chapo pou Komidèl, Komodèl, Team Zonbi e Asmota, kote l ap fè yon batay. Asmota se Asosyasyon Chofè Moto Dayiti. Wi, dirèkteman, mwen menm m tou anbrase l e m tou m konnen Asmota fè yon gwo batay antanke. E lòt chofè moto k pran 5000 goud nan men Ariel pou yo pran lari yo, sa w ap di yo? Bon, jounen jodi a nou di, nou pa rekonèt chofè moto sa yo ki pral pran lari demen an. K ap pran lari demen an. Nou pral di nou menm, e nou k zonbi, nou zonbi, nou zonbi nèt. Chak kote nou jwenn yon chofè moto ap soti, n ap kraze, n ap boule, n ap fè tout dechoukay avèk yo. N ap rache a manchèt. E se jan n tande a, nou sou paj Guerrier Ezechiel. Nèg sa yo ki pran tankou pa rapò 10 000 goud nan men Ariel la, ki ba yo fizye nou, tankou nan barikad nou, n ap rache nèg sa yo a manchèt depi ke nou kwaze yo. Bon bagay. Sitiyasyon trè tandi sur la route de Delmas actuellement. Autoroute de Delmas, Delmas 30. Men yon operasyon Bwa Kale, depi moto ap vini, se Bwa Kale, Wach Manman, e tout lòt zòn yo, tout lòt katye nan peyi a, leve, leve, leve kanpe, paske se operasyon Bwa Kale, Wach Manman, pou nou di pèp la, nou pa nan Ariel. Nou pa nan gouvènman sa a. Gen manifestasyon k pral fèt demen lendi a. Lendi, moun k ap sot nan tout kote, Jalouzi, Dèlma 2, Bèlè, Solino, Lasalin, Lafosèt, Okap, Okay, Okap, tout moun ap nan lari. Men, tout moun Dèlma yo, e Komidèl, Komidèl se Coalition des organisations et militants de Delmas, yo nan lari a, y ap batay. E gen Asosyasyon Chofè Moto Dayiti, ACHMOTA, ki nan lari a. Gen yon gwoup ki rele Team Zonbi ki nan lari a. Gen yon gwoup ki rele Kobadèl ki nan lari a. Se yon ansanm de moun k ap batay e ki di yo pa nan Ariel e jiskaske Ariel kite pouvwa. E voye, voye frè m. Pa gen kote baz, pase lòt bò. Pase lòt bò, pa ka pase la, tout sa e filme n. E la w rete, ban antre la non.